Hello guys! Ankò yon fwa se Valérie ki antre lakay nou pou yon nouvèl videyo. Jodi a nou pral pale de kisa n ap bezwen pou nou mete nan yon kit makeup antanke debitan. Ou menm ki ta renmen konnen, m ap envite w rete avèk mwen, gad videyo a jiska lafen pou w ka konnen sa w ap bezwen nan yon kit makiyaj antanke debitan. Nou konnen deja non paj lan se Team VS, m ap envite w abone avèk chanèl la, rete branche avè m pou plis videyo toujou. Toutswit nou pral kòmanse pou nou konnen kisa n ap bezwen nan yon kit makiyaj antanke debitan. Rete avè m. Makiyaj se yon itilizasyon de pwodui kosmetik pou ajoute yon ti bote anplis sou sa ke nou genyen deja. Li modifye trè vizaj nou e li kreye osi de pèsonaj nan mond sinematografik la. De nos jours, gen yon varyete de pwodui ki ka mete nou nan yon sitiyasyon kote ke nou pa vrèman konnen kisa pou nou achte oubyen kisa ki vrèman esansyèl pou reyalize yon makiyaj. Donk, se pou sa m pote videyo sa pou nou jodi a. Premye sa ke n ap bezwen se yon twous. Lè nou fin gen twous lan, sa n ap bezwen se yon primer oubyen baz de makiyaj. Primer a li menm, ou pase l nan vizaj ou jis avan ke ou itilize nenpòt sa ke ou pral mete sou figi w lan. Apre primer a, n ap bezwen yon fon de ten. Fon de ten an li menm, li pèmèt vizaj lan gen yon sèl koulè, oubyen li inifye ten an. Li kache enpèfeksyon tankou akne. Fon de ten an li menm, li sipoze menm koulè avèk po nou. N ap bezwen tou yon concealer oubyen korektè. Concealer a li menm, nou itilize l pou kache sèn nou yo, li ilimine kèk pati nan vizaj nou. Concealer a li jeneralman li pi klè ke koulè po nou. Epi n ap bezwen 3 poud diferan. Yon poud ki yon ti kras pi klè pase po nou, yon poud ki pi fonse pase po nou pou nou fè kontou, epi yon poud ki egzakteman menm koulè avèk po nou pou nou pase nan tout vizaj la. N ap bezwen tou yon kreyon sousi mawon avèk yon ti bwòs. Kòm nou ka wè, sa ke mwen menm mwen itilize a li tou gen ti bwòs ladan l, donk mwen genyen 2 an 1, men ou menm si w pa gen sa, ou ka achte yon kreyon mawon avèk ti bwòs la apa. Yon palèt concealer ki gen plizyè koulè concealer. Mwen chwazi palèt sa paske mwen menm mwen renmen lè mwen defini sousi m avèk yon concealer ki pi pal pou anba epi youn ki pi fonse pou anlè. N ap bezwen tou yon palèt ombre à paupières. Li ka nenpòt, men mwen menm mwen chwazi mete yon palèt nude nan kit lan paske mwen panse antanke debitan, yon palèt nude ap pi bon. N ap bezwen tou 3 ti penso pou nou kapab aplike eyeshadow a. N ap bezwen 2 beauty blender, yon blush oubyen jou, jan ke n te konn di lontan, yon highlight, yon penso a poud, e anfen yon lip gloss. An gwo, se sa yo ke n ap bezwen pou nou reyalize yon makiyaj konplè antanke debitan. M espere ke videyo a te itil nou, mwen te kontan pataje sa yo ansanm avèk nou. Si nou te renmen videyo a, n ap ba l yon like, n ap pataje l, n ap abone, n ap envite zanmi nou abone tou. Donk, m ap di nou a la pwochèn, n ap wè semèn pwochèn pou yon pwochen videyo. N ap wè yon pwochèn fwa pou nou wè kijan ke m te reyalize mekòp sa. Donk, tchaw!